Yeah, yeah, sa k ap fèt la, you know, sa fèt bò la, Osmosis. Osmosis, you know what I mean, we in the studio, Tiancito Studio. N ap fè remix, kisa ke gangster la, I have some real gangsters with me, you know what I mean? You know what I mean, bagay sa k ap fèt la, konprann? Se debloke k ap debloke yo la sou lyrics. Kounye a, w ap fè ad-lib sou li? Yeah, I could do some ad-lib on the hook. Lè l fini, Solèy Disney! Yo, you already said. Non, non, mwen mete l cho. Ok, ok. Se yon mizik cho li ye, men li menm li fè bagay mafya sou li. Yeah, yeah. But he did say that too. M konnen m di l. Men ou menm, ou pa bezwen di Solèy Disney, di. Yeah, yeah. Hey, yo, What up? Yeah. So one, so Dr. Zo right here. Dr. Zo. Yo, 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 what's good? Dr. Zo in the building. Misye ap sou track la tou, misye ap sou track kisa k gangster a. Nou gen Master Preacher laba la. Yeah, yeah. Epi nou gen Gandhi. Gandhi. You know, si w konn sa Gandhi a vle di, yon gwo non, man. Respè. Yeah, yeah. Epi nou gen fanatik, nou gen fanmi nan kay la. Yeah, fanmi. Pascal. Richard, alias Pascal. Motherfucker tout tan. Respè. Se pa janm ban mwen. Respè. Petya misye pa janm ban mwen. Men mwen dlo misye pa janm achte pou mwen. Oh, nou pral fè nan kè a, nou pral mete sou li. E konsa m te vle, lè fè m te fè l konsa. Men kounye a, men kounye a mwen k ap sou li, yo, Zo, m konn stil ou. I know, I know your style. Se konsa Zo ye? Yeah, it's done sa. Miami. Arazo. I mean, shit from back in the day. Sit.